Baw, baw, kòm m toujou di l, travay di pou rèv ou. E kèlkeswa rèv la, ou ka reyalize l. Men avèk konviksyon, disiplin e detèminasyon. E san nou pa bliye vizyon, ou dwe gen yon vizyon menn. Ok? Aktyèlman la, nou nan atelye de travay la. Avyon, sa e avyon yo, sa e zwazo a, sa e zwazo, sa m te pale a nan live lan. E gen plizyè lòt aparèy volant, tou sa. E videyo a, se pou montre w ke yon aparèy ke mwen fabrike pou machin nan, paske m pa gen lè mwayen pou m achte l. Ok, yon aparèy k ap koute 1000 konbyen dola. E m pa gen mwayen, mwen fè l. Sa e sa ki devan lan veyikil lan ki pèmèt kawoutchou an vire. Ok, ki pèmèt kawoutchou an vire. Men li, ke nou fabrike, se konsa menm. Jan m toujou di l, nou tout, nou chak gen yon jeni nan.